Hey guys, kòman nou ye? Jodi a nou vini a yon nouvo videyo. Nou pral fè yon pen patat, an nou kòmanse. Kisa n ap bezwen pou pen patat la? Tout moun konnen patat. Patat mwen deja lave. Lè n ap fè pen patat la, itilize patat blan an. Gen yon patat ki jòn, patat ameriken an, m pa konn fè l avè l, men m ap konseye nou, lè n ap fè pen patat la, itilize patat blan sa. Sa se kokoye mwen, m pral blende l. M jis montre sik. Sa se rezen ke m gentan mete tranpe nan yon ti wonm, whatever. Zès sitwon, jenjanm, mwen gentan graje jenjanm mwen, poud kanèl, miskad, nou konnen miskad, esans blan, lèt, epi bè. N ap bezwen fig mi tou. Mwen gen sa yo, menm si nou wè po yo vèt, konnen ke yo mi. Nou pral kale patat la pou nou kapab kòmanse graje l. Si toutfwa ou menm ou pa Ayiti, ou ka itilize graj sa a pou kapab graje patat la. Gen moun ki blende l, zanmi m yo, depandamman de ou menm. Men nou menm nou pa konn eseye l, men nou pral graje l, ok? N ap kòmanse kale patat la, zanmi m yo. Patat la fin graje, si nou ka remake patat la chanje koulè, se paske li graje pou kèk tan, e nou konnen patat la se yon bagay ki di, ki pran tan. Sa se fig bannann nan, nou wè koulè li, fig bannann nan. M te di nou ke m ap mete lèt, mwen gen lèt kondanse sa a ki se Nestlé, sa se lèt kokoye, epi sa se siwo de kann, siwo kann. Fig la dous. Siwo kann nan dous. Patat la, rezen an, m ap gade èske n ap kapab mete sik, men zanmi m yo, nou toujou gen sik la la disponib pou pen patat la. Epi nou gen zès sitwon, nou gen rezen an, nou gen poud kanèl, poud miskad, jenjanm graje oubyen jenjanm rape. Ok zanmi m yo, nou pral mikse tout bagay yo pou nou kapab mete pen patat la nan chodyè. Apre sa, pou nou pase pen patat la nan chodyè epi pou nou kapab al mete l nan fou a. Premyèman, n ap mete zès de sitwon an. Zès sitwon. N ap mete tout poud yo avan. Sa se poud miskad la. Sa se frèch miskad mwen graje l epi pou m te kapab fè pen patat la. Sa se poud kanèl. Poud kanèl. Sa se jenjanm nan, poud jenjanm frèch ke mwen graje, mwen fè pou pen patat la. Ka pi gou. N ap mikse tout bagay ansanm. E m ap ajoute yon lèt evapore ladan li pou nou kapab mikse patat la. Sonje m te di nou ke mwen gen lèt kondanse a, ke m pa pral mete anpil, men m ap jis mete yon pati lèt sa a. Yo gen moun ki fè pen patat la, li yon jan parèt twò dlo, gen moun ki fè l, li parèt twò sèch. Li pa ka twò sèch paske nou pral pase l nan chodyè avan ke nou mete l nan pen nan pou nou kapab kuit li. Mwen gentan mete lèt la. Malgre sa, li toujou sèch. M ap ajoute yon pati nan lèt kokoye a. Sa se bon kokoye natirèl ke m blende. Ok, m ap ajoute yon pati nan lèt kondanse a. Si toutfwa ou menm ou vle fè l avèk nenpòt lèt, ou kapab. Sonje m te di nou ke m p ap itilize sik paske Nestlé a deja dous. Epi vin jwenn rezen nou dous, fig la dous, epi siwo kann nan dous. Zanmi m yo, si w pa genyen siwo kann, sa pa yon pwoblèm pou fè pen patat la. Ou kapab fè l nan gou w. Ou gen dwa fè l a lòt lèt tou, ou pa mete lèt Nestlé ladan. M ap ajoute rès kokoye a. Gen moun, lè yo fè l, yo mete kokoye rape konsa, yo pa mete ji a sèlman, yo mete ma kokoye, yo jis rape kokoye a, yo mete l, sa se gou pa w. Ou menm ou ka fè l jan ou vle, zanmi m. Fò w byen mikse l pou l kapab gou. Rès Nestlé a, m ap ajoute. Nou konnen Ayiti, lè maryaj, lè fèt, oubyen lè epòk fen dane, moun yo renmen fè pen patat. Nou konnen tout sa w ap fè, fòk nou mete yon ti sèl. Mwen mete yon ti sèl, zanmi m yo. Kounye a, m ap ajoute yon ti sik, paske m renmen lè pen patat la dous tou. Depi pen patat la dous, nenpòt ti kal ou goute, epi w rasazye. M ajoute, m pa met anpil sik. M wè nou pa vle abòne chanèl la, rele zanmi nou, voye l ba fanmi nou pou vin abòne. Madam Sonala di m konsa, si nou pa abòne pou m pa fè okenn resèt ankò. Ebyen zanmi m yo, m ap mande nou abòne a chanèl la pou nou silvouplè. Sa se pen patat la k ap fèt la. Ou menm si w pa vle li twò dlo, ou gen dwa pa mete tout lèt sa yo. Guys, si nou pa sipòte nou, si nou pa abòne nou, nou pa ankouraje nou, se paske lè nou fè videyo yo, anpil mizè n ap pase pou nou edite, pou nou fè tout bagay yo. Gen de lè nou santi nou pa kapab ankò. Silvouplè, abòne avèk chanèl la, share li, epi like. Sa se fig bannann nan, zanmi m yo. Ebyen, m ap ajoute l nan pen patat. M ap ajoute siwo de kann nan. M konnen m pa gen anpil siwo non, m jis mete sa a ladan li. Ajoute rezen an ke m te di m te mete tranpe nan wonm. Esans blan. Etan done m te bezwen esans vani, m pa gen esans vani, m ap just mete esans blan an sèlman. Apre m fin mikse tout konsa, zanmi m yo, m pral mete li nan dife. M fin mikse l konsa, kounye a m pral mete bè a. Nou wè patat la, patat la gentan byen kwit. Depi n ap fè pen patat, fòk nou pase l nan chodyè avan pou l pa ban nou twòp pwoblèm lè nou pral mete l nan pen nan. Pa mete l nan gwo dife tou pou l pa brile. Nou wè l? Èske nou wè? Kounye a nou pral prepare pen nou pou nou kapab mete pen patat la nan fou a pou l kwit. Ok zanmi m yo, n ap grese pen nou pou nou kapab mete pen patat la. Nou konnen lè nou grese pen nan, e de pen patat la kapab dekole byen. Ok, m ap mete farin. Sou lo, epi kounye la, patat la byen kwit pou nou kapab. Mete pen patat la kwit. Kounye, si nou ka remake li gen yon ti bagay blanch sou li, se yon ti bè. Mwen jis ajoute sou li, jis kòmsi lè li kòmanse kwit, pou l pa brile, pou l kapab ede li. Ebyen zanmi m, nou pral mete l kwit. Ok zanmi m yo, pen patat la pare. Kounye a m pral retire yon pati ladan l pou m kapab montre nou kòman l byen sòti. Pa bliye abòne a chanèl la, like videyo nou yo, epi pataje l, envite zanmi nou vin gade. Epi kòmante sa nou panse de pen patat la. Pa ti gou non, men l dous. Ki ane la sou la? 3 è 29. Oh, 3 è dan lapremidi? Non. 3 è maten. Wow. Sou pa gen tan pran deyò. Ok, bye. Bye.